Bonjou, bonswa e byenvini chanèl paw la. Nan videyo jodi a nou pot 2 bèl nouvèl pou ou kote premye a se Barcelone ofisyalize nouvo mayo sa li pral jwe se e sezon 2020 2021 an e dezyèm nan se Barcelone prè li menm pou li bay 3 fransè pou li kapab gen sèvis Neymar Junior da Silva. 2 bòn nouvèl sa yo nou pral devlope yo aprè ti kout poz sa. Tchao! Jan n te di sa anvan n te pran poz sa mezanmi, Barcelone anfen ofisyalize nouvo ekipman sa ke li menm li pral jwe sezon 2020 2021 an avèk li, se ofisyèl mezanmi, se avè l yo pral jwe sezon 2020 2021 an. Dezyèm bòn nouvèl ke nou te gen pou ou se ke Barcelone prè pou li bay 3 fransè pou li kapab gen sèvis Neymar Junior da Silva nan ekip li a. 3 fransè sa yo ki se Umtiti, Dembélé avèk Todibo. 3 fransè sa yo mwen panse se 3 bèl jwè boul ke yo ye. Abòne a chanèl la si w fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, like videyo a si w te renmen l epi pataje l.